AGVD te kreye. Sa vle di ke nan dat sa nou pa anvi kite l pase inapèsi. Nou anvi fè yon bagay nan vil la. Kòm m pa konnen konbyen nan nou la ki patisipe avèk nou nan 7 out ki te genyen, nou te fè sou plas Desalin nan. M panse ke anpil nan nou te wè e te konprann kòman sa te ye e ki angouman sa bay pou nou gen yon lòt evenman ki pi bèl, ki pi grandyoz tou. Sur ce, m ap mande nou, èske nou prè pou nou fete avèk nou 18 novanm? Se yon bèl dat, yon dat ki make batay de Vètyè, dènye batay ki pral mennen nou a lendepandans peyi Dayiti. Sa ka rive ou te konn fete l nan yon lòt sans, men kounye a, anndan vodou, anndan AJVD, nou dwe ba l yon lòt direksyon, nou dwe ba l yon lòt sans, E nou dwe konte l pami youn nan pi gran jou nan kalandriye nou anndan AJVD. M ap mande, mwen menm pèsonèlman, m gen dwa gen yon ide, nou menm nou gen dwa gen yon ide. Men si nou fè l an kolaborasyon, ou gen yon ide, lòt la gen yon ide, nan nou ka bati avèk yon pi bèl pwojè. Anndan AJVD nou gen yon pwojè sèt, men èske ou menm ou vle fè l avèk nou? Èske w ap patisipe avèk nou? Èske ide pa w la avèk pa nou an, si l konvèje ansanm, li p ap ban nou yon pi bèl bagay? Se sa nou vin fè maten an la. 18 novanm se demen si Dye ve. Pou nou fè l, nou bezwen w, nou bezwen tèt nou tou, nou bezwen chak grenn moun ki la pou nou fè 18 novanm nan. E fò l bèl. Nan vil Desalin, nou toujou wè tout moun ap fete kesyon de vodou oubyen kesyon 7 oktòb, yo fete l nan sans pa yo. Men nou menm nou vle fè yon lòt bagay, nou vle mete yon lòt pyon. Ou wè, 7 out la, nou te frape yon pye atè. M espere 19 novanm nou va met 2 pye nou atè pou nou di nou la e nou siyen dèyè. Se sa m anvi fè. Men pou nou fè l, m panse ke vis prezidan gen plan pa l, nou gen plan pa nou pou nou elabore ansanm, e kesyon repons pral fè nou konprann kijan nou ka fè l pi byen. Sa w panse? Ou konnen, talè cheri, talè. Ou konnen laprezidans nou an jan klasik. Mwen se bon kreyòl m fè, moun sa yo se zuzu, la zuzu la. Bon kreyòl nan, pa gen manti la. Mèsi. Mwen sa yo moun ki te konnen. Mwen ba zuzu ba. Mwen menm se kreyòl ayisyen m pale. Dat nesans gwoup AJVD, li potko ateri tout moun potko konnen l, men l te gentan la. Yo te fonde l le 18 novanm. E nou mande, Clausel, te nèg pa mouye vre, monchè, m ba nou kare. Ou anbarase la, wi. Nou mande tout moun ki gen gwoup. Di Ti Towo sa pou mwen. Tout moun ki gen gwoup. Ongan Chèch la, afè pa m. Ongan Donald. Ongan Joliva. Tout moun sipoze antre nan vil la gwoup pou 18 novanm. Depi se pa ti ekip sa. Kalkil la, menm si nou konnen mesye dam nan entènasyonal yo ap sipòte l, men nou menm tou, fòk ke nou fè afè pa nou. Nou pran desizyon. Nou aprann fè sa, sa twò vye se rekòt nan mache. Moun nan pa pral fè sak janbe tèt li a. Jodi a, si nou ba w yon anvlòp, li mèt, si nou jwenn yon kout fè ladan l, pa gen lòt moun ki k ap konnen Clausel te ba w kout fè. Lang la, e nou desann nan nivo ki pi ba a. Oke? Moun nan mete yon ti gout bout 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 fè yo, pa gen moun ki ka oze l pou l fè sa pran lari. E, m di nou sa deja, m di nou wè m nan la mwen se yon mouyay m ye. M ap travay pou nou, m ap travay pou moun. Pa gen moun ki ka peye m. M ap travay pou pèp. Enben, mesye dam, depi w fè sa, ou gen gwoup vodouyizan. Nou gen bagay chèn son n ap lwe, n ap fè yon mach, sòti depi nan Founo pou nou pote yon vizibilite pou gwoupman nou an. Ok? N ap vini. Ebyen, nou pral fon fason avèk ekip dyaspora pou nou wè si nou ka satisfè nou tout. Men tou, nou pral pase yon anvlòp bay chak moun tou, avan dat la rive, pran l la, sa w genyen an, w ap ban nou. E nou menm bò isit, ADPMJ ap fè pa l, men nou menm tou, pou nou pa rete endiferan. Dèfwa lè w kite moun nan fè tout pou ou, nenpòt lè l ka pase w lòd tou wi. Pou l di w fè wout sa a wi, e mwen nou konnen m se nèg ki bouyay. M ka pa vle fè wout moun nan mande m nan. Men se wout vodou a pou m fè, m klè sou sa. Depi se vodou a, moun nan di m fè wout la, m klè. M ap di nou, ann ale! Men lè moun nan di m moute pi wo, m di moun ki ka fè vodou a moute pi wo a, se pa lwa ki nan tèt li. Enben rezon an li senp. Se rezon sa a ki fè ke laprezidans la di nou, nou tout ta sipoze patisipe nan gwo woumble sa a k ap eklate peyi a e m poko konnen si m envite jounalis. Fò tout anperè yo pale. Mwen menm se entèl, m gen tèl gwoup, men gwoup mwen la, sesi sela, bò lòbèy epi w anlè. E pa ti bagay raz k ap fèt. Sa k fè m di nou, atache senti. Nou pral dekole. Nou pral dekole. 18 novanm, tout moun abò. Mache a gwoupman, si nou gen tan la wi, mache a gwoupman. Sa nou genyen an n ap pataje l ansanm. E nou pral chita ansanm pou nou konnen ki jan anndan kwizin nan ap ye, kòm nou sou gwoupman an. Epi lòt pawòl yo, lè nou fin trete sa yo la, si gon lòt bagay n ap prevwa, n a di l sou gwoup la. N ap pran kesyon. M panse ke majorite moun la konnen, se Sultane, se sekretè 21 nasyon, Anperè Sòl. E sa m ta pral di de sa prezidant lan t ap di a, e kòmsi frè Adras rive sou li. Non, se bon kreyòl la. M konnen moun sa yo sou li. Ok. Mwen panse se premye anivèsè gwoup lan. M panse tout moun la ki nan gwoup la se moun santi bon yo ye, yo konn sa k bon. Wi, se moun. Ah wi, AGVD. E yo deja konnen sa ki pou fè nou toujou rete santi bon. Se kach. Se kach pou genyen pou fè yon seri de bagay e pou genyen yo, tout bagay ap posib. Se sa, men gen bagay m ta pral di la, m gentan di yo, m pa retounen fè repetisyon. Non, kote mo ayisyen ye? Se pa ta blan yo ye. Se pa ta blan yo ye. Mwen ta pale kreyòl la frè. Nou pa konprann? Mwen pa pale kreyòl la frè. Se pa ta blan yo ye. Oh. On kesyon ankò.